Guys, anvan m kòmanse videyo a pou m montre nou princess mwen an, mwen vini avèk yon nouvo bagay pou nou guys. Nou konnen Léa Lapin toujou ap chèche pou nou. Sa se yon lanp guys. Si nou bezwen fè kay nou bèl menm jan ak kay Léa Lapin, ale sou Sunmory pou nou ka pran lanp pa nou an guys. Gen tout koulè ladan, ok? Gen gold, gen silver, ou gen nwa, ou gen, ok, gen lò, gen ajan, epi gen nwa, guys, ok? Mwen menm, nou konnen kay mwen se gold and silver. Mwen te pran 2 gold, paske m gen twòp silver, m te pran 2 gold, guys. M ap montre nou, men kijan l vini, li vini nan yon bwat byen fème, guys. Byen fème, kounya Ben pral montre nou kijan nou pral monte lanp lan. Li byen fasil, guys. Ok, jan m te montre nou avèk liv lan. Li gen yon liv ki gen e tout enstriksyon yo ladan, kijan pou monte l. Byen, byen fasil. Se paske mwen menm ki te kenbe kamera, paske m te ka fè l pou kò m, m te ka monte l pou kò m. M di Ben, ban m kenbe kamera pou m fè l pou ou. Ya, jan m t ap di nou an, guys, Ben gon mòd lè w ba l kenbe kamera pou ou, li pran afè pa l. Ok? Kounye a se monte, Ben ap monte l la, guys. Li byen, byen fasil, ok? Se konpayi an se Sunmory. Ou ka jwenn li tout kote. Ou ka jwenn li sou Instagram, guys. Pa, ya, Instagram, but pou achte lanp lan, ok? Ou ka jwenn li sou Amazon, ou ka jwenn li sou eBay, ou ka jwenn li tout bagay yo. But, m ap mete li nan ba deskripsyon pou nou, guys. Sa se monte n ap monte anba la. Sa se baz la ki pou kenbe anba lanp lan. Ok? Enfòmasyon ap nan ba deskripsyon an pou nou ka al pran lanp pa nou. Si nou bezwen kay nou klere, sitou nou konnen isit, guys, kay yo pa gen limyè. E sa fè tout moun isi gen lanp, paske kay yo pa gen limyè. Nan, li difisil pou jwenn limyè anlè nan plafon kay la, guys. E sa fè fò nou achte bèl lanp met lakay nou, menm jan ale a lapin, ok? Kounye a se monte Ben ap monte la toujou, guys. Epi l ap byen vise li. Kounye a m ap montre nou ti liv lan, tout enstriksyon, nimewo 1, nimewo 2, byen, byen, byen fasil pou nou ka monte l lè nou achte pa nou an. Sa se anpoul, guys. Li vini avèk tout anpoul li, ok? Yo ban nou la tout anpoul. Nou pa bezwen al achte anpoul, nou gen tout anpoul nou. Sa se cover an, kòm ka di sa, tèt lanp lan. Se mete Ben ap mete la, m kenbe l pou li. Li gen ti bagay la, ou devise l, guys, ou devise sa, ok? Paske se li menm ki pral kenbe lanp lan. Se li menm ki pral kenbe tèt lanp lan. Ben fon gade, paske Ben poko ka konprann kijan pou l te mete li. Ben fon gade nan ti liv la, kijan pou l monte. Paske, guys, yo gen nimewo, etap pa etap. Jan m di nou an, si kay ou se nwa li ye, ou ka achte koulè nwa lan. Si kay ou se gold, ou ka toujou achte menm koulè avè m. Si kay ou se ò, ou ka achte menm koulè avè m. Si w vle ajan tou, ou ka achte menm koulè avè m. M di nou sa, guys, m te ka pran ajan, men kòm mwen kounye a m gen plis ajan ke ò, kounye a tout sa m ap achte, m prefere pran l an ò. Wè, Ben retire li, kounye a se li menm, guys, sa ou retire a, se li menm ki pral vise pou ka kenbe sa, pou sa pa tonbe, ok? Paske sa li menm li fèt an vit, guys. Li trè frajil. Sa n ap gade la, se pa kòmsi, se pa an papye l fèt. Nou konnen gen sa ki fèt an papye. Kòmsi an katon, non. Li fèt an vit. Se te kòm li tonbe, l ap tou kraze. Ok? Kounye a Ben ap mete anpoul la la. M di Ben ban nou wè anpoul la. Se yo menm, m gen enpresyon ou ka itilize avèk lòt anpoul pa w, men yo menm yo make sure yo voye l avèk anpoul pou ou, pou pa nan pwoblèm. Se just mete lanp ou, chèche kote pou mete l, epi konekte l. La, se konekte m ap konekte l, mete l la, guys. Paske nou konnen m renmen salon m pou l klere. Nou konnen sa, m renmen anpil limyè nan salon. M renmen kay pou klere. Malgre nou wè m gen 2 fenèt yo, m toujou tyen aske pou kay lan klere avèk limyè. E m gen limyè solèy ki antre nan kay la. Ok, guys, sa se montre m ap montre nou la, lè l fin enstale, kòman l byen bèl. Ok, men kote m mete l. Ben ap fikse l toujou. La, guys, se ti bouton pou fème li. Se lè m ap fème l ouvè li, lè sa m wè, m reyalize li gen 2 koulè limyè, guys. Si w vle limyè jòn, ok, ou ka jwenn li. Si w vle limyè blan, ou ka jwenn li tou. M tèlman sezi, e poutèt sa m renmen l. Paske gen de fwa m renmen, te kòm sitou leswa, m bezwen kay lan byen klere. Limyè blan, m ap prefere l. Sa se limyè blan li ye la, guys, wè. Sa se limyè blan. Si w vle limyè jòn, w ap fè menm bagay la, w ap vire ti bouton an, e w ap jwenn limyè jòn. E nan menm sa tou, se ladan li fème. Li chanje limyè yo nan sa, li fème nan sa. Kounye a, guys, ou konnen se 2 lanp yo voye pou mwen. M pral montre nou ki bò mwen mete lòt lanp lan. Pou l ka fè kay lan klere e bèl. E guys, pa bliye m di nou, Ale sou, li sou Amazon, li sou eBay, tout kote nou ka jwenn li. Men ale nan ba deskripsyon an, m ap mete tout enfòmasyon. E nan videyo a, n ap wè, nan, m ap mete yon foto nan, nou ka, nan stil lòt modèl. Paske yo pa sèlman modèl sa yo genyen. Se pa t modèl sa m te vle, but se li menm ki te gen nan moman an, se li yo voye ban mwen. E gen lòt modèl tou, guys, nou ka achte nan menm mak lan, guys, ok? Men nou wè kote m mete l nan salon an, li vrèman bèl, klere, klere. Si nou bezwen klere menm jan ale a lapen. Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun. Mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne. Se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. E ou menm tou ki poko gen m sou Instagram, ale la kounye a sou Instagram, guys. Al swiv mwen ki se Léa Lapin 22. E Léa Lapin gen TikTok tou, guys. Pou moun ki pa konnen yo, Léa Lapin gen TikTok, se Léa Lapin 2, ok? Sa se Léa Lapin 2, guys. TikTok lan, se Léa Lapin 2. Instagram nan, se Léa Lapin 22. Guys, jan nou wè nan tit videyo a, m vin fè nou fè konesans avèk pitit mwen an. Men guys, bon m kòmanse, nou konnen kijan tout bagay te ye, kijan akouchman te ye, m te retounen lopital ankò, pou moun ki poko wè videyo sa yo, m te panse m te fin bon, e nou konnen tou, n ap wè mwen te akouche sou 37 semèn, ti po a vrèman piti, ti bebe a piti guys, ok, li poko reprann li. Kounye a m toujou menm, pa menm jan guys, tansyon an toujou ap monte, ok, but pa menm wo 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 pou m ta al kay doktè, gen de fwa l desann ba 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 ba, gen de fwa l monte guys. M pa konnen sa pou m fè avèk tansyon sa, se vag mwen vag, mwen relax, mwen vag sou li, paske si m ap pede panse avè l, m gen enpresyon tout tan m ap panse avè l, se plis sa ap monte guys. Akouchman an pa t fasil, nou te wè tout bagay pou moun ki fèk ap gade videyo, pou moun ki fèk abòne. Guys, kontinye abòne sou chanèl la, m bezwen chanèl la grandi. Kontinye abòne guys, kontinye abòne pou m pa dekouraje, paske fè chanèl guys, li pa fasil. Ou gen dwa di konsa ou pral fè yon chanèl, kon ou kòmanse ou dekouraje, paske gen de fwa ou gen, ou fatige, plis ankò konnen kounye a se de timoun, plis gen kay, travay, tout bagay pou fè, ou fatige guys. Si nou pa jwenn ankourajman, si nou pa ankouraje m, si nou pa abòne, si nou pa gad videyo, si nou pa share yo, gon lè m ap kanpe, paske fò n jwenn ankourajman, èske nou konprann? Li pa fasil pou ap lage videyo, pou ap lage videyo, fò chèche ide. E sitou nou konnen mwen menm chanèl mwen an, ki jan de chanèl li ye, gen de videyo m pa ka fè, mwen anpil bèl videyo, but m pa ka fè yo. Se anpil efò m fè guys, pou m ban nou ti videyo, ok? Anvan m kòmanse pale twòp, ban m montre nou ma fille. Manman, pote l fini, manman. Manman pral vini avèk demwazèl lan, guys. Li vrèman piti, jan nou te konnen an, li fèt avèk 7 liv. Non, li fèt avèk 6 liv, guys. 6 liv edmi. Manman, kote w? Li fèt a 6 liv edmi, guys. Li pèdi 1 liv lè m te lopital lan, paske m t ap eseye bay tete, jan nou konnen an, guys. M te di nan Ezekiel mwen pa t gen tete, but nan pitit sa m ap eseye pou m wè si m bay, pou m bay tete. Paske nou menm jwif yo, nou renmen bay tete akoz pou nou pa gen règ, paske gen moun lè y ap bay tete, m pa konnen si tout moun konn sa. Konsa, gen moun lè y ap bay tete yo pa gen règ, m pa vle al nan mikve chak mwa, m te vle bay tete, men lèt la, guys, lèt la pran tan pou vini, nou konn tout bagay. Oh, la, m pa konn si n ap, manman l kanpe pou wè si w wè l parèt nan kamera. Men ni guys, oh, nou p ap ka wè figi l byen. L ap dòmi. Men ni guys, s on ti rat. Tèlman l piti, men ni s on ti rat li ye, guys. Mwen menm, ban m di nou guys, mwen fè pitit ki gwo. Ezekiel tou, nou te wè nan foto a. Ezekiel te konsa tou. Piti, piti, piti. Guys, m bezwen si ke nou wè pitit lan. Nou mete sison nan bouch li. Manman, mwen mete sison an, manman. Mete. Ok, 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 ok. Li pral fè move san. Li ap chèche tete, guys. Talè, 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 guys. Guys, ti po a. Talè, ti po a. Ti... Guys, non pitit lan, ban m ranje cheve a. Wi, guys, ti po a. Ti po a. Guys, nou wè li, nou wè ti po a. Nou te konnen l nan vant, kounye a men ti po a. Ay, princess, moun yo bezwen wè figi w, manman. Yeah, fanatik yo bezwen wè figi w. Yeah, fò montre fanatik Léa yo figi w. Guys, lè m al ka doktè avè l, nan 8 jou, m t al ka doktè, m di doktè a konsa m vle pèse zòrèy li. Doktè a di non li piti toujou. Zanno yo men gwosè. Men gwosè zanno yo, yo lou pou ti zòrèy timoun nan pa pèse l kounya. M swete nou wè m guys, men ni. Ay ti po a. Swete nou wè ti po a byen kounya la yo di m poko pèse zòrèy la, yon princess pa yon jwèt. Guys, m pa ka jwenn yon rad ki bon pou ti po a. Mwen m di konsa genlè se rad poupe pou m ta achte. Tout sa k sou li newborn guys. Newborn yo pa bon. Imajine, gade yon pye, gade yon bwa pye. Gade yon bwa pye. Newborn pa bon guys. Newborn pa bon pou li. M pa konn ki rad pou m achte pou li. Newborn pa bon. M di genlè se rad poupe pou m ta achte pou pitit la. Paske pitit la pa gen rad pou l mete, tout rad yo twò gwo. Anfen m resi jwenn rad sa la ki plizoumwen. San pil mizè. What happened mama? Men princess mwen an guys, this is Tipora. M di m t ap rete tann pou l pi gwo pou m montre nou. M di non, poukisa m rete tann pi gwo? Men pitit la, ok? Men li. Wè yo, wè li guys. Ok, ban m mete ti po a la. Paske m pa konn si m ap ka fè videyo a ti po a. Hi ti po a. Ya, jan m di nou an guys, non an. Ok, ok, ban m met sison an pou princess. Ban m met sison an pou princess la. Men menm sison an parèt twò gwo pou princess la. Ya, pacifier a twò gwo. Ya guys, non an se ti po a. Ti po a Elise. Poukisa nou rele l ti po a guys? Ti po a, paske nou menm jwif yo nou konnen, nou pa bay timoun non konsa. Tout non nou se non labib. Ti po a, m ap ekri l pou nou wè kijan l ekri. Se T Z I P O R A H. Ok? Elise. Elise se granmè Ben, ok? Ti po a, poukisa nou rele l ti po a? Ti po a se te madan Moyiz, guys. Se te madan Moyiz e se te yon fi nwa li te ye, ok? Se yon fi nwa li te ye e se te madan Moyiz. Kounye a, nou t ap chèche non, paske nou konnen, guys, m pa t konn ki pitit m ap fè. Nou pa t gen non. Mwen ma Ben, nou t ap chèche non. Nan kòmansman, guys, m te panse m ap fè yon pitit fi. Paske tèt mwen opoze. Lè m fè rèv, m wè se ti gason, se ti fi m fè. Te kòm nan Ezekyèl, m te fè rèv, m wè m fè ti fi, m fè ti gason. M di Ben, m wè m fè rèv, m fè yon ti gason, wi, se yon ti fi m ap fè. Apre sa, m vin chanje ide, paske tout moun ap di m konsa nan travay la, oh, vant sa m wè la, se yon vant ti gason, wi, yon vant ti gason, wi, yon vant ti gason. Kounye a la, sou 8 mwa, guys, m te vle al konnen sou 8 mwa ki pitit m ap fè. Kounye a, m di Ben konsa, Ben, m anvi konnen ki pitit m ap fè, paske m pa kapab rete ankò. Ben di, an, ou tann tout wout sa, ou fè tout chemen sa, ou pa konnen, kounye a sou 8 mwa ou bezwen konnen. Ben di, m pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. E m konnen si m konnen, m pral di Ben, guys, m pa konnen. Kounye a, ben, mwen menm a Ben, nou t ap pede chèche non. M pede, m di Ben, ann chèche non. Ben, ou konnen, guys, Ben, se lè l wè pitit sa, li kwè. Nou konnen tout istwa, m pa bezwen al rekòmanse kijan pitit la vini nan mond lan. M pa bezwen al rekòmanse, nou konn tout bagay deja. Ben pa t janm vle kwè. Se lè pitit la vini, li kwè, li gon pitit. Oh, my princess. Yeah. Kounye a la, li pa t janm vle chèche non. Kounye a m di Ben ki non? M pa gen non. Men oparavan m te toujou ap chèche non fi. Kounye a lè moun nan lekòl yo ap di, menm sekirite a, guys, nou konn sekirite a, li di m konsa l ap parye avè m se yon gason m pral fè. Tout moun di m, eh, jan m wè vant sa, se yon gason, se yon gason, se yon gason. Kounye a m vin, nan tèt mwen tou se yon gason m pral fè. Menm lè m pral antre nan sal operasyon an, m di Ben konsa, Ben, m gon presantiman se yon gason. Guys, m konnen m pral antre nan sal operasyon, m di Ben, ki non w ap bay pitit la? Ben poko janm jwenn non. Se kounye a Ben ap chèche non. Li moute sou Labib, l ap monte yon pakèt non. Kounye a m di m pa konnen, chwazi nenpòt non. Kounye a n ap chwazi non fi, n ap chwazi non gason. Men nan jwif yo, ban m di nou guys, nan relijyon jidayis lan, se, men kijan yo fè. Se lè yon moun mouri, tan kòm si w gen yon gran paran mouri, ou ka bay timoun nan pote non an. Men tout tan moun nan an vi, ou pa ka ba l pote non. Ok? E nou menm tou, nou chèche non ki nan Labib, nou pa ka bay non konsa. Kounye a, Ben, gon sèl moun ki te mouri, se granmè li. Ok? Se granmè li, e mwen m pa t vle kòmsi Ben rele pitit la first non li nan non granmè Ben. Ok? Kounye a m di Ben, ann chèche yon lòt non. Kounye a lè pitit fin fèt, guys, pitit fin fèt, y ap mande nou ki non pitit. Dayè nou pa ka bay li nan lopital la tou. M te di nou sa, lè si se yon ti gason m te fè, nou t ap bay li sou 8 jou nan sinagòg la. Kòm se yon ti fi e li te fèt nan dimanch, nou oblije tann jous nan jedi pou yo te bay non an, paske lè latora ap soti nan sinagòg la pou yo te bay non an nan sinagòg la, apre sa pou nou te ka rele timoun nan. Se konsa nou fè l. Nou menm jwif yo. Se nan sinagòg la yo bay non anvan, apre sa pou nou bay non. Nan lopital la, yo mande nou kòman pitit lan rele, nou pa di. Nou di konsa, nou poko gen non. Men lè yo vini pou ak de nesans, Kounye a Ben ekri non an bay dam nan. Menm jan nou te fè pou. Kounye a nou chwazi. M di Ben, ou better chwazi. Se kounye a w pral chwazi non. Dayè pral vin la talè pou ak de nesans. Ki non w pral chwazi? Kounye a Ben di, ok, m pran non sa. Li montre m ni. M di, ok, m pa gen pwoblèm. Kounye a m mande li story an. Li ban m istwa lan. Se te madanm Moïse. Se te yon nwa li te ye, guys. Nou pa konnen si se yon etyopyèn, ki nasyonalite l, but li te yon nwa. Epi nou gen Tipora ki pral yon madanm nwa. Kounye a nou tou ba l non an. Nou tou rele l Tipora, guys. Ok, se sa k fè l gen non sa. Se te madan Moïse ki te gen non sa. Ok, Eliz te rele Tipora Eliz. Eliz se te grann Ben. Epi nou mete Eliz la nan dezyèm non. Paske Ezekiel gen 3 non. Li di konsa, non, Ezekiel gen 3 non, nou pa ka bay pitit sa yon sèl non. Fò n ba l 2 non. Kounye a nou rele Ezekiel, rele Ezekiel Jacob Chaim Lapin. Poukisa l rele mwen menm Ezekiel lan, guys, m pa konnen si m te ban nou istwa non Ezekiel deja. Se pandan m ap dòmi epi tou yon moun vin ban m non an an ebre, guys. Non an Ezekiel se Yereskiel an ebre, ok? Yereskiel. Kounye a lè m leve nan, lè m leve, m bliye di Ben rèv lan. Kounye a pandan m chita sou, m pa t menm ko konn ki pitit m ta pral fè. Ok, menm tès san m potko fè, menm tès san m potko fè, guys. Kounye a m di Ben konsa, m bliye, men kòmsi gon bagay ki di konsa, e pa w pa di Ben non an. Konsa m chita sou tab la, kounye a m di Ben konsa, ou konnen nou n ap rele pitit la Yereskiel, but m di Ben, se yon fi nou pral fè, kòman se Yereskiel la, n ap fè, mwen m a Ben n ap jwe sou sa pou nou chèche pou nou chwazi non an an non fi. Paske tèlman m te bezwen yon fi nan kòmansman. Kounye a la, e Ben, Ezekiel rele Jacob. Jacob se te bon zanmi Ben, ok? Li te mouri nan men Ben a 18 ans, je crois. Li mouri nan men Ben a 18 ans. Bon, bon, bon zanmi li te ye. Li mouri nan men Ben paske li te fè overdose, guys. Li te mouri nan dwòg. Imajine sa. Li fè overdose, Ben, se Ben ki t ap fè CPR pou li. Se Ben ki t ap eseye ba l lavi. Imajine sa. Bon zanmi w mouri nan men w. Epi Ben te di konsa depi l fè yon pitit gason se non sa l ap ba li. Epi nou mete Chaim nan dèyè, Chaim ki vle di lavi. Paske koz li te mouri bonè epi tou nou mete Chaim dèyè Ezekiel ki fè l gen lavi. Li rele lavi. Lavi an, Chaim vle di lavi, kè kontan. Ok, sa fè nou mete Chaim. Ezekiel rele Ezekiel Jacob Chaim Lapin, ok? Se konsa. Kounye a pitit sa, Ezekiel, se mwen k rele l Ezekiel, guys. Tout fanmi m yo rele l Ezekiel, tout fanmi Ben yo rele l Jacob. Si Ben ap pale avè w, li pa, Ben pa janm di Ezekiel. Mwen menm tou m pa janm di Jacob. M pa konn, m pa janm di Jacob, Ben pa janm di Ezekiel. M rele l Ezekiel, Ben rele l Jacob. Gen de fwa m rele l tou lè de. Gen de fwa tou, m di Ezekiel kòman w rele? Gen de fwa m di Kikel. Non, m pa rele Kikel. M rele Ezekiel Jacob Chaim Lapin. Gen de fwa yo di yo rele l Jacob, non m pa rele Jacob, m rele Kikel. Konsa tou l konn di. Ok, li gen 3 non. Oh, princess mwen ap dòmi. Li gen 3 non. Ok, pitit sa li menm li gen 2 non. Li rele Tipora. Tipora, guys. Kòmsi w ta pral di yon zip. Ok, ou pase bouch ou sou te a. Paske te a se li k avan. Tipora, n ap rele l Tipi. Ok. Eliz Lapin. Ya. M gen pitit fi a, guys. Oh, I'm so happy. Tèlman kontan, guys. Princess sa, se yon princess. Se yon princess, guys. Princess mwen. Princess de mama. Wè l ap dòmi la. Konpare avèk Ezekiel, guys. Li fè, m ba l tete. Kòm jan m t ap di nou an tou. M pa t gen. Oh, l ap dòmi. My princess. W ap dòmi sou moun yo. Hein? W ap dòmi sou fanatik yo. E manman? Yeah, guys, mwen pa t gen lèt nan Ezekiel, but pitit sa, plizoumwen, m pa gen anpil non, m pa gen anpil lèt non, men li vini kanmenm. Paske m te ba li, m te ba li sèlman tete. Lè m al kot doktè a, li pèdi pwa. Jan m di nou an, li te fèt a 6 liv. Nan bay tete, bay tete, anyen pa janm sòti, li pèdi pwa. Paske doktè a di m konsa, lè w ap bay timoun nan tete, li fè efò, se kòmsi li fè egzèsis pou l pran tete a. Ok? Kounye a, pou l vin pa jwenn anyen ankò, kounye a kòmsi l fè egzèsis la, li pèdi, li fè egzèsis la san l pa jwenn anyen, se sa k fè li pèdi pwa. Li te pèdi anpil pwa. Kounye a, li kòmanse ap remonte, epi doktè a di konsa, ou pa gen ase lèt pou ba li, fò ta ba l fòmila tou. Paske lè m ale kote pedyat pa l lan menm, li di m konsa, pou m ta ba l tete sèlman, fò m ta eseye ponpe pou m wè èske chak 3 zèdtan mwen ka bay 3 ons lèt, guys. Chak 3 zèdtan. Imajine w, chak, pa yon jou, lè m te fèk kòmanse, yon jou m bay yon ons. On ons tèt m bay on jou, guys. Kounye a la m plizoumwen m ka bay on ons edmi chak, pandan de fwa nan jounen an. Apre lè l fin tete, m ka bay on ons edmi. Ok? Apre sa, nan kòmansman m pa t genyen ditou. M pa t gen lèt ditou. Kounye a m ba li fòmila, m ba l fòmila, m ba l lèt. M fin ba l tete pou m make sure ke vant li plen, m ba l fòmila. Si l bwè l, m konnen vant li pa t plen. Gen de fwa tou m ba li l, li bwè enpe, li pa bwè anpil. Men gen de fwa tou m ba li l, e kòmsi l potko sot manje ditou. Se gwòt, gwòt, gwòt li bwè fòmila. E sa fè, guys, m oblije ba li ni tete a, ni fòmila. M te di an atandan ke m gen bon lèt, m ta kanpe fòmila, men jan m wè la, gen lè m p ap janm gen bon lèt. Gen lè m p ap janm gen bon lèt, guys. Gen moun ki gen lèt, psh, mwen menm se anba mizè. E m manje tout bagay. Ban m di nou, yo di m manje papay, m manje papay, m manje militon. Bon, Spanish yo ban m on lòt resèt. Yo di m tranpe avwàn nan dlo, bwè dlo a. Se sa m bwè kòm dlo nòmal. Dlo avwàn mwen, m bwè l. M gon zanmi m nan lekòl la ki te ban m on te. M achte te a, m bwè te a. Nada. M gen yon lòt dam ankò ki te vin wè m, li ban m yon konprime. Li di m konsa konprime sa konn ede l. Nada. M fè skin to skin, li di m sa tou, menm dam ki ban m konprime a. Li di, ou konnen skin to skin fè lèt la vini, m fè skin to skin. Skin to skin nan, guys, kòman m ka di sa? Ou mete timoun nan toutouni, e ou menm ou mete l nan rad ou, nan estoma ou. Sa vle di ou menm ou retire rad sou ou tou. Oubyen ou gen dwa gen yon rad ki ouvè, ou foure li, sa vle di pou po l kontre avèk po ou. Yo di sa fè lèt ou vini. M fè l, m genyen la wi, m pa ka plenyen twòp, m genyen men pa anpil pou m ta ba li sèlman pou m pa ta ba l fòmila. Èske nou konprann? Ya. M panse, guys, ya, nou fin fè konesans avèk. Ben nou k vini la n ap pale. M panse nou fin fè konesans avèk princess lan, guys. Se sa m te gen pou m di nou. E n ap wè princess la trè byento. N ap wè princess la lòt semèn yo. Lè l kòmanse chita, lè l kòmanse rale, lè l kòmanse bagay. N ap wè li. Kounye a la nou konnen li bebe toujou. Li gen 2 semèn la. Konbyen, ya, li gen 2 semèn. On ti bebe li ye, guys. Nou konnen lè yo bebe konsa, yo dòmi, yo dòmi plis. Yo pa fè anyen, dòmi, manje, twalèt. E sa yo fè. Epi, m panse m ap kite videyo a la, m pa vle videyo a twò long. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen, epi kontinye abòne sou chanèl la, nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye, bebe se bye. Bye, bebe di nou bye bye, guys. Mwah! Oh, my little princess, my little princess. Oh.